Avanse. Ni tout moun sa. Sa vle di ou sal kò w? Pase men w ladan fè konsa. M pale avè l. Konprann? Sa vle di ke, yeah, se pa yon moun m ap janm dèyè kraze. Se sa yon pakèt moun pa ka konprann. Se lè moun. Yeah, men gen anpil moun, gen anpil moun kòmsi ki wè videyo a ki pa konn Manny, kòmsi ki tou panse mal de Manny. Manny se youn nan moun, 3.5 jèn fi k ap fè bon bagay sou rezo a, Manny pa ka pa ladan l. Monchè, mwen menm, m pa vle pèsòn moun panse mal de li menm. Men imaj li vann nan, se pa premye. Ou konn sa, se pa premye fwa non, papa. Ou konn ki bò moun yo ap liyen Manny, Manny. Moun y ap liyen lontan, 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 lontan. Anpil moun ap liyen Manny. E bagay m di w lan la tjou. Anpil moun konn ekri m. Yo di m ou wè Manny ou wè la sa e pa vrè vizaj li, n ap liyen l. E l ap wè kòmantè sa yo. Moun yo ap di w kòmanse chanje, e l pou wè. Depi nan live avèk Ti Mòl, yo di bon m kwè e lòt afè w konn fè, kote w tonbe la? Y ap liyen Manny lontan. S on pèp k ap liyen w, s on pèp konsa l ye. Se sa k fè m di Manny sa. Y ap swiv ki moun ou ye. Imedyatman ou gentan kochi. Yo wè sa, y ap met pwen pou ou. E pwen wi moun yo t ap mete pou Manny. Pou Manny, ok. Pou Manny, ou panse si videyo a pa t gentan viral, èske m t ap wè l? Si l pa t viral. Kote m t ap wè l? Blogè a poste l, si l pa t viral, kote m t ap wè l? Kote m t ap wè l? M pa t ap wè l. Se paske yè m kouche, m wè yon moun ap gade videyo a nan kay kote m ye a. Moun nan ap gade videyo a nan kay kote m ye a. M pa ret sou sa non. Moun nan pase videyo a, l ale. Epi, pandan m chita la nan estidyo a nan aswè, m tonbe sou videyo a. Kounye a m telechaje videyo a, m di m pral pale de li. Men, videyo a gentan viral deja. Pou Manny l panse blogè pral di se Manny k konn ap vann bagay peyi, yo pap koupe l si l ap fè yon radòt. Non bon e sa blogè a bezwen pou paj li? Blogè a konn afè pa w? Li pa konn afè pa w. Se paj li l bezwen grandi. Yeah, blogè a e blogè w ap tann ki pou sove w? E sa, si se yon blogè w ap tann ki pou sove w, ou mele Manny. Ou mele. Si w ap twalèt ou yon blogè pa kouri oubyen chita sou li. Epi ay. Blogè yo se de sa yo viv, de bagay kòmsi ki negatif. W ap gade sou rezo a, e majorite bagay wè k pa bon yo ki fè viv sou rezo a. Monchè Manny son bon timoun, li rele m li pale avè m selon li menm, li esplike m tout bagay, m pale avè l tou, ou konprann sa m di w lan, m di Manny tèl bagay, tèl bagay. Ou wè son ti pitit li mande m anpil konsèy, se sa k fè m di w m nève. Pa, li te mèt son paran w genyen, lè w fè l twòp l ap nève w lè ou fè twòp paske moun yo te gentan ap liyen w. Moun yo ap liyen w. Tout anba kòmantè. W ap wè moun yo te gentan vle chanje avè w. Ou pa wè sa w di? Ou di konsa, menm lè w te konn ap plante yo, e pa vre, depi sou bagay ti mòl la, yo di, a, ti pitit la ap chanje wi, nou wè Manny ap vire wi. W ap wè depi sou bagay ti mòl la, yo kòmanse ap ba w ti bèk. Si w pa sou men w, ou p ap sou men w ankò. Paske mwen, m pase batèm dife sou rezo a la, m pase batèm dife, m konn tout dyèl ki ka genyen sou rezo a la. M konn kòman pou m kalme yon dyèl, m konn kòman si m ap fè dyèl la, m ap fè l. E m konn kòman lè yon dyèl an avantaj mwen, m konn kòman l dezavantaj mwen. Se konsa li ye. Pa panse rezo a, jan w wè yo fin renmen w lan. Konsa tout ka rayi w. Epi w wè, rezo sa se yon bagay ki ka fè moun rekòmanse fasil, fasil, fasil. Ou wè Chèflin? Yo kraze l, yo t ap konstwi l, li moute tèt li twòp, yo kraze l. Ou konprann sa m di w lan? Mwen menm nan tout sa w. Kòmsi antanke m wè imaj kòmsi ou konn ap vann sou rezo a, kòmsi fason w te ye e kòmsi yon chanjman ki fèt lakay ou sibitman. M wè ou te vin chanje, m wè sa. Se kòmsi ou vin chanje, ou vin kòmsi yon lòt moun, kòmsi stil kontni ou m vrèman apresye sa. Ou se yon moun mwen swiv. M vrèman apresye sa baz. M vrèman apresye sa men. Epi lè m al gade m wè jan w ap pale de Manny nan video a baz, li pa nice. M pa lapide w pou sa w fè a. But m pa ka di e sa w fè a, se paske vizibilite ou deja gen deja, yon video pa ka ba w vizibilite. Yon video pa ka ba w kòb. M pap lapide w pou sa w fè. But ou te sipoze plis modere bagay yo antanke yon fan Manny, antanke yon moun kòmsi ki nan inbox Manny, ki abitye a Manny, ki pale a Manny, konn kiyès Manny reyèlman vre. Ou wè sou rezo a si w ap gade moun pami tout fi ki gen sou rezo a, Manny se yon ikon baz. Manny se youn nan moun ki pi pa konplekse ki fè yon bagay serye sou rezo a, ou konn sa trè byen. E nou tout wè l, nou tout wè kòman Manny fonksyone sou rezo a. Se pa pou yon ti senp video, yon bagay ki just fèt yon live pou nou tout koupe l pou n ap pale mal de li konsa. Li pa make sense guys. Se sa m vle fè nou konprann. E si m te manke wè video a pase a tout views sa, m tap gentan ekri NB promo paske video l poste a ki mache konsa. Bon si djòb la te ekri m tap annik gentan ekri NB m di ah men tèl bagay ki pase bagay antre video a bay sa yo. Nan menm ti la nan telefòn nan. Kounya la, m pral panse moun sa kanpe avè m. M pral panse e t on vrè fans li te ye vre. Jan l fè l la. Kounya la menm si wal nan wal poste. Kounya Vlad, kounya Vlad, kot mennaj ou? Mennaj ou pa fache? Kounya la, mennaj ou pa fache menn? A kiyès map pale la? Bon mwen m pa konn sa m pral di mennaj mwen pou bagay sa paske talè al tonbe sou video a. Ou konn jan w brouye lespri piblik la, m renmen sa wi. M pa konn sa m pral di. M renmen sa wi. M renmen fason kòmsi ou brouye lespri moun TikTok wi. Ya NB, NB si m te gentan manke ekri m maten oubyen lè l wè video a li di Mani sak pase la. M t ap annik ekri w m di w silvouplè antre video a mwen tanpri. Bon kounya bon m pa ka di w antre video ankò bon video a gentan sou paj 1 milyon followers kounya m pral di w antre video. Non, tout ti blogè di ka yo, blogè di ka. E chak m bat je m wi, yon moun voye yon video ban mwen. Kounya la ou pral poste chòp la pral antre video. Ou pral antre l vre. Li pral antre l si l vle, men si m di l antre l li p ap antre l. Si ide l di l. Paske men sa m gentan di l gentan ap moute sou mwen, l ap di m yon pakèt bagay. Oh, m sezi. Hey, bon jan m sezi konsa. Ou menm ou al pran videyo a ou al repibliye l. Ou renmen sa? Sa fe. Men kot mennaj ou? Hein? Bon kounya la wè pandan m live la la m wè sè m nan voye l ban mwen. Listen, n ap pale yon bagay serye men w se blag. Yon bagay serye k ap fèt la wi. Ou ka ou pran sa pou blag? Hein? Ebyen n ap fè tankou pitit Merizye. Ou wè sa w di an la, yon blogè ka poste l, wè li? Wè, ou pa Non, si n ap tou, oh, wè bagay la fin pase antre pitit Merizye a ti dam nan, wè yo tou ansanm, yo tou fè bagay la pou tout bon. Ebyen. Wè li kounya, wè li, wè sa w ap di yo la, ou pa kontwole sa w ap di an, epi lè blogè poste w ap fache. Wè sa w di an, ou pa sipoze di l. Hey, bon, jan m sezi konsa. Yo apèn fin konpoze, wè si m te bay sa avan m konpoze, m pa t ap ka konpoze, non. Ay di elèv moun M annik fin konpoze, m sòti. Elèv nan lekòl yo konnen sa tou? M wè Wakèch yo voye l ban mwen chòp. Li di Mani ou raz wi. M di oh oh. E lè sa e videyo e chòp la l wè wi. Tout moun ap ekri m, tout moun ap, gon moun ki di m konsa, m ta renmen konnen èske sa m wè a se ou menm menm. Èske e ou menm menm? Ay. Rezo pa defini moun ou ye a. Moun ou ye a pa sou rezo an vrèman. E sa yo pa vle konprann nan. Tout moun panse, ebyen sa fè m di w moun yo panse yo nan reyalite a, e kòmsi y ap viv bagay la tout bon. Sa di m pa ansanm avè. E kòmsi y ap viv li, e kòmsi m fè l tout bon vre. Sa k gen la? Sa k gen la Vlad? Sa k gen la Mani? Koze bèl. Anfòm wi. Ok. M panse ke gen bagay, e pou sa m live la, mwen m apèn live la. M panse ke gen bagay menm lè ke bouch ou t ap di yo fò bouch ou ta tranble, li te nan men w. Fò bouch ou ta tranble. Paske tout lè m ap mennen, lè m Ayiti, ou apèn ap vini, w ap fè bif, ou vle fè bif avè m, di betiz, m di, a, se fanm ou ye, m pa pral di betiz avè w. M di w m pa pral di betiz avè w. M di pran san w lè w ap eksploze a tout moun ap wè, w ap eksploze tout moun ap abòne avè w. E pa t sa m te di w? Tout lè Jojo ap frape avè w, Jojo ap di w tout, Jojo ap di w tout lòt betiz ki genyen sa m di w. M pa di Mani s on fanm ou ye, betiz sa yo, yo pral rete, moun pral gade yo, yo p ap bon pou ou. Ou konn sa k fè m nève? Se paske chak tan m ap pale avè w, w ap esplike m on pakèt bagay, mwen menm tou m ap di w Mani, men kisa pou fè, men kisa pou fè. Vlad ou gen rezon pou pale jan w pale a ou menm pou di ke videyo a pat sipoze fèt sesi sela paske se avè w ensidan rive. Ou konprann sa m di w lan? W ap toujou bat pou vann Mani bèl. Ou konprann sa m di w lan? Paske ensidan rive avè w. Men Mani etanke Mani m toujou ap pale avè m ap defann Mani devan Sterline. M ap defann Mani devan Sterline. Okontrè, okontrè, moun k ap pouse Mani se mwen menm. Mani fè videyo kote li nan jaden yo, m pran videyo m reposte, m di si ke n ap sipòte se yon ti jèn fi konsa pou n sipòte. Ok Mwen m pa janm gen ide. Views m ap fè views lontan, m abitye a views, m dòmi nan views, m leve nan views. Epi Trump la m pa di anyen ki mal, m pa di anyen ki mal non. Ou pa ka di Trump la, ou fè m fache paske ou pa t vann imaj sa. Ebyen se sa li sanble, ou imajine w ou gen 1 milyon followers yon bagay pase konsa, ou gen nimewo m ou te ka toujou ekri m Pa sa, pa sa, pa sa, tande chouchou, tande, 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 pran sa kòm egzanp. Ou wè kote m wè w egare, gon blogè ki gentan ekri m ki di, ti pitit sa w egare l ye wi, paske w di yo blogè yo konnen yo pa dwe poste sa ki mal de ou. Se ou k pou konnen pou pa vann sa ki mal pou blogè yo pa poste l. Blogè yo se sa k ap bon pou yo pou paj yo. An e sa w panse? Blogè k pral padone w? Ou nan kouri si bon moun k ap vann bon bagay blogè met lòt imaj ladann pandansetan se pa sa moun nan t ap pale se zen y ap chèche. Ou wè kote w egare, on blogè gentan ekri m ki di m yo, Tèt manzè pa dwat, e pa manzè di wap chèche views sou li. Se sak fèm moute live la. Pou m fè w konnen Trump la pa ka chèche views, m abitye a views, map fè 1 milyon views avan 24 è de tan. Ou konprann sa m di w lan? Map fè. Ok, fason w fè video a se sa l sanble. Ok, tande, tande, non, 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 non. Se kontni m. M te konn fè, okontrè, ou wè m pa twò pale de bagay sa yo nan jou an. Men ou menm etanke yon moun m konn ap defann, sa nève m paske m konn ap pale de ou, wont lan vin pou mwen. Yeah, yeah, yeah. Men se sak fè Trump pa manke. Gade, wont lan vin pou mwen paske m konn ap defann ou. M pran Sterline pou ou la, m pran Sterline ki te vle atake w, m kanpe avèk Sterline la. Ok? M kanpe avèk Sterline, m goumen pou ou. Kenenpòt moun ou goumen pou li, ou wè swadizan k trèt ou oubyen k vyole konfyans ou, ou pa t konn vann imaj sa. Si w t ap vin sou imaj chawony, ke w te vin sou chawony pou tout moun, pou tout moun, pou tout moun wè w t ap vann chawony. Apre ou vin chanje, men l pa bon. Èske w konnen si ke m t ap, m t ap bat pou m te fè yon videyo sou a views pou kanpe anfas ou? M te ka di moun ki ki te follow pou sa w te konn ap fè al unfollow. M pa di sa. M di w, epi m di w m pa vin ba w konsèy non, paske w nève m, se pa t sa w te konn abitye vann. Ou pa t konn vann sa. Ou konprann sa m di w lan? Ou pa t konn vann sa. Pou m fè w konnen, mwen menm tou gen, kòm m tande gen moun ki ta, m wè ap pale de fans, m pa fan ou. Ou tande sa m di w lan? M pa fan ou non. M menm kote, m sou kote w. Si w gon bagay, ou pale l avè m, m pale l avè w. Ou konprann sa m di w lan? Kòm sa w ap fè a se yon imaj ki bèl pou Ayiti, m kolabore avè l avè w. Fò w di e pa ta sa w te kòmanse. Paske mwen m konnen w byen. Se pa t avèk sa w te kòmanse. Ou vin vire ladann, ou jwenn moun anbrase w. M kwè se si w ap chèche vizibilite, w vin jwenn vizibilite a nan yon bagay ki pozitif, pa pran l pou vire l an negatif. Ou konprann sa m di w lan? M p ap pale pou Vlad, ou konprann? M p ap pale pou Vlad paske Vlad ka fè kenenpòt bagay. Si w fè yon bagay, gen moun k ap chèche yon vizibilite pozitifman konsa, li pa jwenn li, epi ou menm ou jwenn li, ou vire l an negatif. M pap repwoche Vlad non, paske Vlad ka di, ka fè kenenpòt sa l vle. E nan live la, m wè se ou menm okontrè ki t ap fòse Vlad. Ou konprann sa m di w lan? Vlad pa t menm twò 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 sou pale, se ou k ap pran dwèt ou, w ap sesi, w ap sela, w ap se lotbò, w ap di je t'aime, w ap di sesi. Fò w konnen imaj sa yo, yo pral rete pou ou, li p ap bon, paske gen yon pakèt moun ki te abòne avè w pou sa ke w t ap vann. Ou konn rele m, w ap kriye, w ap di m men sa moun TikTok di w ki fè w mal, m ap di w Mani, TikTok la se konsa l ye. Kenbe liy ou. Fò w pa bliye sa yo tou. E tout sa ki te fè m, e tout sa ki te fè m panse ou t ap ekri m kanmenm ou t ap di m kisa Non, non, non. Si w panse, si w panse, ou konn kisa m vin wè nan nou? Nou wè nou gen trap la ki pou defann nou twòp, nou fè kenenpòt bagay, n ap atann kenenpòt sa n fè, trap la pral vin defann nou. Li pa bon konsa. Menm Black m di Black sa. M di Black lè m vin defann ou twòp m ap vin parèt blèm, m ap vin parèt tankou yon moun k ap fè tchoul bouzen. Si ke kounye a ou pa deside chanje, sa se ou menm. Ok sa se ou menm bon kontrè mwen konn ap di jojo yow ou frape mani twòp paske son fi liye sa ou pral rete lè n wè m defann nou twòp ou wè sa w di ou met espwa w ke mwen menm trap alman m pral vin ekri w pou m di w ou pa timoun piti fò w konnen ke si w vann sa l pap bon pou ou si w wè dife a Vlad ou pa ka al foure dwèt ou ladann paske w konnen w ap boule ou konprann sa m di w lan Kenenpòt jèn gason ap prè pou kanpe pou fè live sa avè w, e paske vizibilite ap rete pou yo, l ap pou ou tou. Kòm Vlad se yon moun ki popilè tou, m pa pral di l al chèche vizibilite. Ou konprann sa m di w lan? Ou fè sa w fè a, men w pa ka di mwen menm m vin chèche vizibilite. Why? Ok, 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 dezole pou sa m te di a, dezole. Non, m gentan met nan lavi sou WhatsApp. M gentan met nan lavi sou WhatsApp, m pa kache di w wi. M gentan, m t ap dòmi, leve m leve, m wè w ekri, epi e pa pwoblèm ekri an non, m ta pral reponn ou saj wi, se wè m wè pandan m ap pase anba live ou an ou di Trap Alman li menm sa l fè a, li fè l pou vizibilite. Non, m pa fè videyo pou vizibilite. M fè videyo a paske tout moun sou paj mwen konn wè ke m t ap sipòte w, epi kounya ou vire tèt ou yon lòt bò, ou wè m di m pa vin ba w konsèy, m di m lave men m, sa vle di ke kenenpòt bagay k ap pase de ou menm, pa regade m ankò, paske m te konn sipòte w, m te konn di, si n ap sipòte moun, si n ap bay kado vre, se Mani pou n bay kado, paske Mani ap fè yon travay la, ki pa melanje a lòt bagay. M te konn pale pou pa bliye sa yo tou. Mwen menm m dakò, mwen menm m konn fè erè tou. Ou konprann? Ban m di w bagay Trap Alman. Sa l di an, li pa kòmsi fokis kòmsi sou videyo an fè. Li fokis kòmsi lefè ke li konnen li gon yon relasyon amikal ansanm avè w, jan kòmsi w pibliye videyo an, li wè l pa twò nice. Men sa m wè. That's why kòmsi. Men ou pap, sa pap frase w paske ou pa vann menm kontni avè m. Lè w kanpe a la defansiv, w ap defann on moun nan kenenpòt sa k pase, Sterline vin atake l pou fè dyèl avè l, m kanpe m defann li, m kwè videyo a preske avèk 1 milyon views, kote tout moun wè se Mani m ap defann, tout kòmantè yo, yo pozitif nan bò Mani, ou konprann sa m di w la? E Mani wè yo, E m di Sterline fò l poze, Sterline te manke pèdi paj li pa rapò avèk sa, men kounya se pa ou menm ki pou vin fè m ou konprann sa m di w la? Menm si ke, menm si ke, se krentif wi ki pou fè w moun. Si w gon pitit Vlad, li pa li pa krent ou, ou pa gen pitit, l ap fè kenenpòt bagay devan w, ou konprann sa m di w la? Ou wè Black, jan w wè Black la, li gon krentif pou mwen. M p ap di sa k ta pral pase Black nan jou yo la, Gen yon bagay ki ta pral pase Black nan jou yo la, ki tap grave moun entènèt ta pral pale l mal, Black pito depanse kòb, li pa kite sa pase paske l di moun yo pral pale mal koz m defann li twòp. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di se sa pou konnen. Si w pa gen krentif ni paran ok. Fò Mani ta gentan di nan tèt li si paran l tonbe sou videyo sa li pap fè paran l byen. Se sa wi Vlad. Li pap fè paran l byen. Se sa pou panse a. Paske lè yo defann ou twòp, lè rive yon lè, m pral ka defann ou toutan, m pap ka. M pral ka defann ou toutan, m pap ka ap kanpe pou m ap pale de konprann sa m di w lan, lè w aranje pye w, li pi bon. Kounye a m pa dakò tout bagay pou w ap pran pòz w ap jwe viktim. Ou sonje m te di w sa deja, tout lè w ap kriye, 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 m di w Mani, solisyon TikTok se pa kriye l ye. Se konn kisa w ap fè a, w ap toujou jwenn vye kòmantè, w ap toujou jwenn moun k ap joure w, w ap toujou jwenn toutan m ap pale avè w. Ou konprann? Ou wè mwen menm se mwen k sou rezo a, m gen yon ti sè m la, nan jou yo la m te wè l debòde pou l ap plede live. Ou konn sa m di l? M di l chèche kote l met kò l. M di chèche kote w mete kò w. M di w poko prè pou rezo sa. M di w poko konn kisa k gen sou rezo sa. M di kite m la, se sèl mwen k pou rete la. M di ou menm, chèche kote w met kò w, ou bezwen kòb ekri m. Ou bezwen tèl bagay ekri m. M pa voye w sou rezo. M pa voye w sou rezo. Paske rezo a pou vin sou li gon dimansyon ou sipoze genyen. Sa m ap di w la m konnen l byen Vlad. Gon dimansyon ou sipoze genyen paske pou pa fè kaka li difisil anpil sitou pou jèn fi. Ou wè pou jèn fi pa fè kaka, nan 100, 99 pou 100 baz jèn fi sou tiktok pouri e yon jèn fi ou wè ap sipòte san ke l pa pouri son bagay ki difisil. Ke l pa pouri son bagay ki difisil. Kòman ou pral fè konprann?